Ou pap ka al legliz la non. Kisa papa? Ou pap ka al legliz la maten an, vini pou al met pwa sou dife. Papa, ou kite m al legliz la papa? Degaje w vit wi. Non men mwen. Gade, m fin pale w wi. Non m al legliz la. Degaje w vit, al retire rad sou ou, epi pou al met pwa sou dife. Degaje w vit. M pale avè w wi. Degaje w vit. Degaje w vit. M al legliz la, m al priye Bondye, m ap priye pou ou papa. Degaje w vit, degaje w vit, degaje w vit, m pale, m fin pale wi. M fin pale wi. M fin pale wi. Epi gade, ou wè chemiz ki sou ou a? Chemiz ki sou ou a, retire l pou bay nan jwenn li. Gade, bwè kriyola, bwè kriyola, bwè kriyola. M ta gen bèl chemiz sa, se ou m ta bay li. Bò kriyola. Ti bonbye! Ti bonbye! Gade, ti bonbye, pandan w pral legliz la, tou pase chonye bèf la mwen tande. Ah, ok tonton. Tou pase retire bèf la nan solèy la. Bèf anba, bèf bouda zo. Degaje w vit. Gad bouda l. Bouda l wa di zen k mare nan tòchon. Bonjou klas. Kòman sa va? Ok. E konsa. Bon, timoun mwen yo, jodi a, m gen de bagay trè, trè, trè enpòtan pou ke mwen di nou. Ok? Depi kèk tan, m remake nan klas la, gon seri de elèv ki pran travay n ap fè yo oserye. Gon seri de elèv nan klas lan tou, travay ke n ap fè yo, yo pa pran li oserye. Mezanmi. Chache mouche a. Epi se te fè yon kado la. Se li te fè yon kado. Misye ki te manje pen an? Ay, ay, Flo, ou bay li nan bouda. Pete bouda l, pete bouda l. Pete bouda l. Respekte moun. Pa kite m kontre avè nou. Bann vòlè! Si m wè nèg k ap tire wòch sa yo. Pa gen pwoblèm tande mesye. Pa gen pwoblèm. Kite m kwaze avè nou tande. Manke pran, manke pran nan pye. Zagiday sa, misye twò visye. Ann fon koze. Ann gade, ann gade. Gade lòt fwa l ap souri. Bann vòlè! Bann gang! N ap swiv. Pa kite l wè non. Non, gade l, gade l. L ale, l ale. L ale. L ale. Vòlè, ou pa wè misye m pa vle wè misye non. Mi gwosè lestomak li. Mi zo figi misye mi. M ap swiv li lè l pral lakay. Pre gade w ale. Pre gade w ale. Bal pa tonbe wi. Oh non. N ale, sa pou wè gwo nèg ou pa figi lòt bò a. M gen kèk konsèy. Nan vi sa, timoun, m panse ke nou tout ki la, nou se pitit malere. Nou se pitit malere, manman nou ak papa nou fè de gwo sakrifis pou ke yo voye nou lekòl. Lè nou vini, tout sa ke n ap aprann nan lekòl yo, toujou pran yo oserye. Woy, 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 kanpe la, kanpe la, mouche. Kanpe la. Di m papa, a misye ki la. A misye ki la, a misye ki la, a misye ki la. Anben ale, anben ale. Ale. Ret la ou di w, e pa misye ap vire. Kanpe la. Kote w prale? Kote w prale? Kanpe la. Kale misye. Kale misye. Bay misye bra. Bay misye bra. Sa m fè nou mesye, sa m fè nou mesye. Bay misye bra. Mesye, nou, bay. Bay misye bra. Mete ajenou, mete, fè misye mete ajenou, mete ajenou. Mete ajenou, misye gon jan la, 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 la. Avanyè kareman, m al nan kann, on kann m wè kann nan, kann nan bèl. M vale de kann, kounye a misye ap pale tenten, o kann papa l, o, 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 kann papa l, men kann, men kann papa l, men kann papa l, men kann. Avanyè, avanyè lè l t ap ba w kou a, m wè l mare on kout pwen poud bò tèt. Si e pa bon pye, misye, misye, Epi la, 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 pale. Li poko manje. Lòt al lakay la, e de grenn manje ou t ale. Misye. Li ka poko manje vre wi. Ou pè ti figi l. Gade eta l vre. Gade, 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 gade. M poko manje. Ou poko manje, ou pa konn gen nèg k ap ba w manje la. Fò ou poko manje. Tout sa n ap aprann, byen aprann li, pa fè vakabon. Pa kòmsi, pa pran moman ke nou vin pase la yo kòm dè moman pou ke nou fè yon seri de dezòd ki pa nan sosyete a. Toujou vini a lè, toujou fè tout sa n ap fè avèk fòs, avèk detèminasyon. E youn nan bagay nou genyen la a, sou tablo a, ki trè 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 enpòtan, se sa yo rele, se sa yo rele le respect. Nou menm tou, mesye, gad sa n ap fè, mesye, m p ap ba nou manti, mesye. Mesye, tande, tande sa m ap di nou, mesye. Mesye, tande sa m ap di nou, mesye. E de ti mango, de ti mango, de ti mango m jwenn pou m fè ti penitans mwen. M pran mango a, m manje mango a tou vèt, mesye. Tou vèt. Manje l ap mande la. Tou vèt, mesye. On ti gason m te rele Najwin. Misye ki menm. Ki tenten misye ap di la? E pa frè m nan? Wi, misye ki menm, li pran youn nan mango yo. Epi e pa de kout pwen, misye pa bon. Avè nou pa bon la. Najwin, ey, dwèt Najwin long vre wi mesye. Mesye, tout bòkòt mwen ble la, pa kout pwen. Antouka, mwen pa kwè. Gade eta l, gade eta li. Anben, nou va kon pou nou fè antèman, kite tenten an la, si l mouri, l mouri. Ann demi soulve salopri a pou nou mennen l ale. Mizè m ap pase mesye. Wè Najwin visye vre wi. Voye tenten an bò raje a. Anben, al mouri. Al mouri. Lè chita la, si gen, w a fout mouri la, nou pa gen kòb pou nou fè antèman, ann ale tande mi. Mesye, sa nou fè mesye? Ah, Jezi. Jezi, Jezi. Aka, se m pa fè kou sa mesye, m pran plis bra. Kat! Se, kot nèg sa yo pase, m pa pase la non. Kat! Ok timoun mwen yo, m swete e m vle tout sa nou di jodi a nan kou a pou ke nou mete yo tout an aplikasyon, pou ke nou mete tout an aplikasyon pou ke yo itil nou nan lavi nou, nan lavi paran nou, pou ke nou kapab itil sosyete a. Mèsi. A demen. Dakò? Mèsi mèt. Dakò. Wouh! Fò m pwopoze la. M pa konn sa k fè m pa t jwenn nèg sa yo t ap kraze m anba kout wòch konsa non. Pa konn sa yo gen avè m la tou non mwen menm. E m chèche yo m pa wè yo. Ki lè zonbi nou t ap kraze m a kout wòch konsa? Kòm bò isit la son kote granpè m toujou ap di m gen yon pakèt zonbi bagay. Ki lè zonbi t ap ban m kout wòch sa yo? Fò m ta al di granpè m bagay sa pou l fè remèd pou mwen. Si son nèg ki t ap ban m kout wòch sa yo, m ta renmen kwaze ansanm avè yo. M ta renmen kwaze ansanm avè yo. Epi m montre yo sa zagribay la pou yo vin devan m pou yo ban m kout wòch. M pa wè Najwin menm non. Mwen m chache m al menm bò lakay li m pase m pa wè l. Piga e Pòtoprens lan papa l ta voye l non. Oh! Talè! Sa se pa nan tout? Se mwen menm wi. M pa wè w sinon, vin m pale w. Gad kote. Jezi, Jezi, Jezi! Gad kote m vin kwaze ansanm avè w kounye an. La pa gen ni pwen disparèt. Ou pa ka disparèt la kounye an non. Ni m pa fou ankò, m p ap voye wòch ankò. Ti gason ou rele m e pa anyen serye w ap di m. Ou wè m nan wout mwen epi w rele m ou pa menm di m anyen serye menm. Ah cheri, depi m wè w la, pawòl yo anvi vole. Bèl timoun konsa, depi m wè w, e sakrifis m oblije ap fè pou de mo soti nan bouch mwen. Kot lòt ti gason gangan k toujou konn avè w la? Kote l? M pa wè l non. Ah cheri, misye al nan jaden, e bagay jaden misye ap regle, l al sekle tè pou papa l, l ap chanje bèt pou papa l nan jaden fè pil fomi manje l. Ou wè jan l vin nwè, ou wè jan l angran lè l ansanm avè w, tankou misye pa klas menm. Mwen menm e ti prens m ye, papa m pa vle m fè jan de travay sa yo. Yon bayakou misye ye, tankou lè w wè l pa al nan jaden konsa e bagay bayakou l al regle. Al nan jaden. Defwa yo konn vin pot plent lakay papa l la, o poutèt afè timoun yo l ap pran nan katye a. Misye se yon ti vòlè l ye wi. Se sa k fè w wè paran m pa vle m zanmi ansanm avè l. E an kachèt, lè m wè li pa gen moun nan zòn nan, lè l ap achte figi m, m fè ti pale ansanm avè l. E prens m ye nan zòn nan, jèn jan zòn nan, paran m pa vle m fè jan de travay sa yo. E bo timoun mwen ye nan zòn nan, tout granmoun renmen m. Misye menm se yon angran l ye, ou pa wè yo te gentan wè se yon angran l ye. Yo p ap kite m andeyò a la non. Semèn nan la m pral lavil, m pral kite andeyò a, m pral Pòtoprens, lè m rive Pòtoprens, paran m pral voye m lekòl nan gwo lekòl. M ap, m ta renmen pou m toujou ap pale ansanm avè w lè m ap vin bò isi an, pou m ap pote gwo pen yo pou ou cheri. E vre? Pou fin rive Pòtoprens, se mwen ou ta pral sonje, anh, ti gason. Woy, cheri m pa konsa non. Depi m te gitan lòt bò a, depi m bezwen pale ansanm avè w, te mèt telefòn m ap prete nan kay la pase m poko gen telefòn kou m rive lòt bò a, paran m ap voye kòb pou y achte telefòn pou mwen, m ap rele w, m ap toujou pale ansanm avè w, n ap ekri pa S, S, n ap ekri pa S bagay la wi, pa, m ap, n ap ekri w, n ap pale, n ap toujou pale sou, m ap mete megabay pou m ka pale ansanm avè w sou telefòn tou. Ok, m ap di w yon pawòl. Pa di zanmi w nan sa non. Wi ah cheri pa gen pwoblèm m m son nèg m gen sekrè anpil m gen sekrè anpil m pap di pyès moun sa m pap di zanmi m nan sa. E vre ebyen ok. Ou konn sa m ap fè? M ap renmen ansanm avè w ou pral Pòtoprens men pa di zanmi w nan sa non. M pap di l sa. W ap vin chache m. Wi wi cheri m ap vin chèche w m ap vin chèche w a chak fwa a chak fwa m rete m sonje w m ap santi m pa ka ret san ou m m poko menm ale m gentan sonje w m anvi wè w anpil la wi. M ap, m ap toujou vin chache w. Lè m ap vin isit, jan m te gentan di w lan, m ap achte gwo pen yo pou ou. M ap achte, gen yon kilòt, gen yon fòm kilòt m konn wè sou moun yo nan rivyè a, lè y al lave lotbò a. Li fèt yon fason tankou fisti. M ap pot fistibal pou ou, fistibal li ye. Li fèt menm jan fè yon fistibal. M ap achte ladan yo, m ap pote yo pou ou. N a jwenn e bayakou li ye, li pa ka fè bagay sa yo cheri. E avè m pou w renmen cheri. E vre? Ok. Bon m di w, ou pa gen kòb? Papa m toujou ban m kòb. Chak tan anvan li pati lematen, li di, men kòb pou w bwè kafe, men kòb pou w mete nan pòch ou, si ou bezwen marinad pou m ka achte marinad. Li toujou ban m kòb pou m mache. Li di e jèn jan m ye, fòk m toujou gen kòb sou mwen. M gen kòb wi. Li ban m kòb, li toujou ban m kòb pou m met nan pòch mwen. Tankou wè ou kwaze avè m la, m kontan anpil cheri dèske m kounye an m ap ba w kòb kounye an pase m konnen e pou mwen w ye kounye an. Ebyen ok, m ale, m ap tann ou anba mango a pou n ka pale plis. Woy, ou ale, menm mwen, menm yon sèl ti bo ou pa fè m, si w renmen avè m vre fè yon ti bo mwen. Ah, n ap gentan fè sa monchè. An te mèt yon sèl ti bo a. N ap gentan fè sa. Te mèt tou piti konsa. Te mèt pa gwo, te mèt yon ti piti bo tou zwilit konsa. N ap gentan fè sa anba mango a. Ou pa bezwen ban m anpil, te mèt yon ti bo tou piti. Ou pa bezwen yon gwo bo. Yon ti bo tou piti. Ah, w ap gentan fè l. Wi. Ou ap gentan fè l? Wi. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi. M ap pral kote w anba mango a pou n ka fè yon pil tan ap pale talè. Ok. Ok. Ale tande. Ok. Pou di Najwen sa. M kounye la m gentan bon sou fanm nan la kounye an. M pral di Najwen sa. Pase Najwen p ap fè m sekrè. Mwen menm tou m p ap fè l sekrè. Pase li te vle m pral di l wi m ap di Najwen sa. Kòman m ta fè di l wi m ap di Najwen sa? M pral rive la m ap di Najwen m bon sou fanm nan. Men m konnen e patnè m li ye, li p ap di l sa. M ap di Najwen pou l kenbe sa an sekrè. M pral di Najwen sa kounye a kou m rive la. M pral avan m al Pòtoprens la mwen m a Najwen pase. Mache sèl ak Jezi. Demon pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris e Kris pou mwen. Mwen te wè li, mwen konnen li. Li fè m kado prezans li, se yon kado etènèl. Bonswa madam. Bonswa, kòman ou ye? Eskize, but, silvouplè, e pa nan lakou sa Smiley rete? Smiley? Ou menm se kiyès ou ye? But, m se zanmi Smiley. M se Wendy Satwit. Ah, ok, ou menm ki rele Wendy Satwit la? Wi, e mwen menm. Ah, ok. E, ebyen, li toujou konn ap pale m de ou menm vre. E ou k atis la? Wi, se mwen menm ki atis la. Ebyen, ok, li anndan wi. M pral rele l pou ou, ou mèt chita wi. Dakò, mèsi. Ok. Oh! Se manman manzè menm. Oh, manman manzè anfòm. Jenn timoun yo apa. Oh! Tèt chaje. Ou vin kote w, sa w ap regle la? Oh, sa bon rele m fò konsa? Ki zanmi m sa? Atis la pitit ou konn ap pale m nan, li gen kòb wi. E vre? Antoulèka, kòman w ye menm? Ou konnen m anfòm, so, e ou menm, ou byen? M anfòm. Ki mè w vin lakay mwen? Jan m konnen w bay manti. Ah wi cheri, m pa bay manti, so, ou konnen fò m pase wè w, paske depi avè m fin pale, ou vòlè tout tèt mwen pati ak tout lespri m. Waw! So, vrèman bèl. Mèsi. Kòm toujou. Wè. Humm! M ka manyen djèt la paske m wè l vrèman bèl jodi a. Wè. Apre sa, pa rete. M pa konn, m la. Wap pale m tande. Ou k pa rele m? So an jwèt man, m parèt la m wè manman w vrèman cool avè m wi, m pa konnen si se paske li wè m parèt yon nèg saj. Konnen l pa konnen w. Jan w jan ak fanm nan lari sa a. Fanm, e pa vre cheri. Bon konnen ou se pou mwen m ye. Ok, m pap okipe w avèk ou pa gen koz. Anplis tou, ti moman yè, avan yè a, kòman w te wè a? Oh, m pap ba w manti, e te trè move. So, pa di mwen men lè m ap vini, epi souse a tou. Sa pa jwèt. M pa okipe w, m pa prese epi ou bagay serye w te fè. Oh! Epi w t ap kouri je anba dezèdtan. An pasan, manman w pa la? Li dèyè nèt, li p ap tande. Ey, bagay sa yo tou p ap vrèman deranje m. Oh sista, bon te gentan al la maten an. Deyò m soti, m t al fè yon bagay. M t ap pwòpte devan mwen m antre m pa wè w. M pa t gentan di w m wè w t ap dòmi. Ebyen vin non, m te gon bagay pou m di w wi. Ebyen men mwen wi, di m non. Te kwè avanyè sista, lè w pa t la, pandan m chita, Fayi rele m li di m konsa, l ap vin kote m. M di l vini. Kounye a l ap vini l ap pale ansanm avè m. Ou konnen zanmi Alex li ye. M di bay zanmi l ap pale ansanm avè m. Oh! San Alex pa rele m, Alex te ka ateri sou mwen. Pa di m pitit, pou jan m konn nèg sa tchak, nou pa t goumen? E mwen k ap bòse, kite m ba ou. Kounye a m oblije fè Fayi antre anndan kache anba tab la. Kisa menm? Anba tab? Sa w ap di konsa? Jan w tande a. Nan moman sa a, lè bagay la pase a, m santi kè m ap sote, m pa vle Alex rantre anndan. Paske, bon Alex depi l pale sou bagay l ap touye, sa k bon dèyè l la pa pou granmèsi. Nan menm moman Alex mande m pou l antre anndan, si m pa t fè manje. Se kenbe m kenbe l, m di l non pa gen anyen anndan. Epi m vin li tou ale, m fè Fayi ale pitit. E bon fri wi, ti chen sa menm. Kote chen m di sa kote? Jan w wè l la la, w a sou moun twòp. Ah bon? M pa sonje sa, mwen se yon bon timoun ki byen cool, trè saj. Konnen w pa konnen, kote w wè l ye la a? E sa? Anplis tou, ou pa pot anyen mwen la. Jan m la blanch la. E pou wè manman, kote w wè li ye la? E li pa gen sa nan men l, li anemi. Ah cheri, ou konnen ba ou, konnen w ap pa jwenn yon bagay konnen. E sa m konnen. Wè. Bon pitit, kòman fè nèg sa w te chwazi pran an menm, pou jan l tchak sa la? Ou ka jere l? Se mwen ou menm m pa t ap ret avè l non. Bon sista, ou konnen trè byen nou pa gen yon papa k ap fè anyen pou nou. Manman nou k t ap fè tout bagay pou nou, li vin mouri. Depi lè l mouri, se Alex nou vin rankontre, se li menm ki fè tout bagay pou nou. Ou menm ou deja pi piti, se mwen menm nan sa l bon mwen ki pou jere w e li k peye kay. Si m al kite l, sa m pral fè? M pa ka kite l konsa non sè m. Ou pa ka kite l se vre men pi devan ou pa janm konn kisa l ka fè w paske mwen m wè nèg sa twò tchak mwen m pè l wi. Manmi! Manman! Sa w genyen, Carine? M bezwen w. Enben pa m la m ap bale, vin kote mwen. Sa w gen Carine? Kot Smiley jwenn a ti nèg sa?